Kisa ou kanpe w ap fè la? Se pa lakay la m te kite w? Lè vini nan espas ou kanpe la ankò? Bouzen toujou renmen kanpe la wi. Di m non. Pa di m ou s on bouzen. Ou wè mayo sa? Se mwen menm ki te achte l pou ou. M ap tou retire l sou ou. Retire l sou ou, retire, retire l sou ou. Se sa w fè m cheri, se sa w fè m. San pwoblèm. Wi, pantalon an, mwen menm ki te achte pantalon an. Retire pantalon an sou ou. Regardez ce qui va se passer ici. I don't want peace. Oh! Gade kaka mesye! Se pa madanm pa m nan ki kanpe la? Se pa vre, se pa vre. M fenk deplase m kite manzè lakay la mesye. Sa manzè te di la? E pa vre. Sa vle di m kite w lakay la, a vle di tout lè m wè w t ap makiye, w t ap abiye a, sa vle di se soti w ta pral soti, a vle di ou te gen randevou ansanm avè nèg ou, ebyen oke pa gen pwoblèm. M pral rive sou manzè pou m di l kòman l fè rive la. Cheri, kisa ou kanpe w ap fè la? Se pa lakay la m te kite w? Lè vini nan espas ou kanpe la ankò? Bouzen toujou renmen kanpe la wi. Di m non. Pa di m ou s on bouzen. Pa di m ou nan twonpe m. M kite w lakay la, m poko menm gen 3 minit m deplase lakay la. Sa vle di ou gentan rive la anvan m? Di m non. Kisa w ap fè la? Di m kisa w ap regle la? M wè w kanpe nan yon espas bouzen kote bouzen konn kanpe, se la m wè w kanpe. Di m, ou ka esplike m? Di m, kisa w ap fè la? On moun ki mete m kanpe la ap tann li wi. M jis poko wè l. M kapab tann li la toujou. Kisa w ouvri bouch ou ou di, yon moun ki mete w kanpe la? Hum! Pa di moun nan ki mete w kanpe a, se yon gason? Hein! Lè fini ankò! E pa lakay la m te kite w? M poko kite w lakay la pou 1 pou 2 w gentan rive la? Kounye w ap di m konsa on moun ki mete w kanpe la. Di m non. On gason ki mete w kanpe? Mete m alèz. Di m si t on gason ki mete w kanpe. Cheri, ou konnen m renmen w, m pa ka ba w manti. Wi, kote m kanpe a se nan espas bouzen. Ebyen, plizyè fwa, lè ou pa travay, se pa mwen ki ta vle fè sa. Imajine w nou nan yon peyi, nou pa gen manman, nou pa gen papa k pou ede nou ladan l. Si w pa travay, kòman kay la ap fè peye? Kòman n ap fè manje? Ebyen m oblije met tèt mwen nan sa m ye a. Lè ou pa travay, lè w wè m peye kay la, lè w wè nou manje chak jou, ebyen se ak kòb sa yo. Se pa mwen k ta vle, m konnen sa p ap pote w byen. Men m pa ka kache w. Sa pral depan, m pa konnen kòman w pral reyaji aprè. Men m ap ba w verite cheri. La lè m vini la, se dèyè kòb, dèyè bwas mwen vini. Wi, se ak kòb sa yo m peye kay. Wi, mwen nan bouzen. An sa vle di cheri? Se tout bagay sa w t ap mennen sou mwen la? Sa vle di bebe, pou jan m fè sakrifis pou ou, sa vle di sa m panse a se vre? Hein? Pou sakrifis m fè pou ou cheri, m pa kite w grangou, hein? Tout lè kay te konn ap peye, m pa t janm konn di w kote w twouve kòb pou peye kay. Sa vle di cheri, se nan bouzen w te ye cheri, se sa w te konn ap fè cheri, hein? M te santi sa wi. M te santi sa lè m lakay la. Gen de lè w ap abiye byen fre, w ap poudre, w ap fè makiyaj. M pa t janm konn di w ki kote w ale. Sa vle di se nan sa w te lage tèt ou? Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Ou wè, apati de jodi a, ou p ap janm jwenn mwen ankò. Mwen ansanm avè w, n ap tou mete yon fen nan relasyon nou an. Sa ap tou fini la. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Ou wè, ou wè mayo sa? Se mwen menm ki te achte l pou ou. M ap tou retire l sou ou. Oh, ou serye? Wi. Cheri, poukisa? Poukisa ou pa respekte sakrifis mwen? Ou pa konnen se pou ou k fè m fè sa? M pa nan cheri poukisa. Imajine nou nan yon peyi nou pa gen rele nou pa gen reponn. Pou m ede w, m arive fè sa m pa ta dwe sipoze fè. Sa vle di jodi a se konsa w fè l? Pou jan w ap di ou renmen m jounen jodi a. Gade sa w al fè. W ap dezabiye m nan lari a. Wi m ap dezabiye w nan lari a. Chemiz sa mwen menm ki te achte l. M ap tou retire l sou ou. Veye valiz la ankò mwen menm ki te achte l. Sa vle di pou sa m fè pou ou padon. Si w gen yon bagay nan, si w gen yon bagay nan valiz la, retire bagay la ou gen nan valiz la. Sa vle di Kòm se mwen menm ki, kòm se mwen ki t achte valiz la, mwen menm pran valiz la. Bon lari sa, men moun ap vini. Sa vle di ou dezabiye m nan lari a. Retire sou mwen. Mwen menm. Retire sou ou, retire, retire l sou ou. Se sa w fè m cheri, se sa w fè m. Pa gen pwoblèm. M pa gen dwa janm fè byen ak gason ankò. Pantalon an, se mwen menm ki te achte l. Retire pantalon an sou ou. Oh! Pantalon tou? Wi, pantalon an, mwen menm ki te achte pantalon an. Retire pantalon an sou ou. Oh. M pa t janm panse se t on bouzen w te ye. Men cheri, poukisa? Poukisa w pa respekte sa? Paske m te bon nan bouzen. Imajine w, menm lè m pa travay. M pa travay yon jou m pa travay. M konn fè mwa m pa travay. Wi, gen de lè gen bagay mwen lakay la, n ap manje sa nou gen lakay la, men ou pa gen nil dwa fè bouzen sou mwen. Ou pa gen nil dwa fè bouzen sou mwen. Kisa nou t ap manje? Omwen ou te ka, menm si ou te, menm si ou te mete m alèz kòm ou te ka ban w konsèy, sa w foure tèt ou ladan pou w pa te fè l. Ou pa mete m alèz, ou pa di m anyen. Sèlman w leve, a vle di m pa travay, w al fè bouzen. Antouka, retire pantalon an, m pa nan pale anpil, retire pantalon an. M pa gen pwoblèm ansanm avè w. Sandal la pou mwen, se sandal la mwen menm ki t achte sandal la tou. Mwen menm ki t achte sandal la. Antouka, ou wè, kote m pase, pa pase la. Si toutfwa, ou tonbe sou mwen, n ap vini fas a fas, si w ka retounen, retounen. Oubyen tou w ka pase, fè tankou w pa wè m. Apati de jodi a, mwen avè w, sa fini. Epi pa mete pye lakay la. M pa t janm, m pa t janm panse se t on manman vèmin ou te ye. M pa t janm panse jounen jodi a se ou menm ki te ka fè m bagay sa. W ap regrèt sa w fè m nan. M p ap regrèt. Imajine w, ou gen yon nèg ansanm avè l, epi w ap mache koup ansanm avè plizyè nèg pou w ka peye kay. Men pa bliye. Pou w ba kay la manje. Sakrifis. Sakrifis la m fè l pou mwen menm ansanm avè w. W ap regrèt. Pa gen pwoblèm. Zanmi m, mwen di w mèsi paske w te pran tan w pou te gade videyo sa. Si toutfwa patnè a byen reyaji, kite opinyon pa w nan espas kòmantè a pou di si patnè a byen reyaji. Men si Lanlann gen yn rezon ki fè l t al fè bouzen pou l peye kay pri ba misye manje, kite opinyon pa w pou di kòman ou menm ou t ap reyaji. Mwen di w mèsi.